Si gen tantasyon ak touman, nou traka nenpòt kouman. Nou pa pou janm dekouraje, Jezi la nan lapriyè. Kilès zanmi ki si fidèl, ki fè nanm li e doulè? Jezi konnen sa feblès ye, jwenn ak li nan lapriyè. Si zanmi ou yo bliye ou, di Jezi li tande ou, l ape tann ou, alelouya. Jezi vle ba nou lavi. Nou santi fèb, nou pa kapab. Kilès lona depase? Sovè a di li responsab, jwenn ak li nan lapriyè. Si zanmi ou yo, yo bliye ou, di Jezi li tande ou. L ape, l ape tann ou, alelouya. Jezi vle ba nou lavi. Si zanmi ou yo bliye ou, di Yawe li tande ou, l ape tann ou, alelouya. Jezi vle ba nou lavi. L ape tann ou, alelouya. Jezi vle ba ou lavi. L ape tann ou, alelouya. Jezi vle ba ou lavi. Si se pa Senyè a ki bati kay la, travay moun k ap bati yo pa vo anyen. Si se pa Senyè a k ap pwoteje lavil la, travay moun k ap veye yo pa vo anyen. Sa pa vo lapèn pou nou leve granmmaten, pou nou kouche ta, pou nou travay di, pou nou ka manje. Paske lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Wi, sa pa vo lapèn pou nou leve granmmaten, pou nou kouche ta, pou nou travay di, pou nou ka manje. Paske lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Wi, lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi, pandan l ap dòmi. Wi, lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, Psaume 127, kòmanse nan vèsè premye pou rive jiska vèsè 2. Se avèk pawòl sa yo ke nou salye w maten an, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, ki fè nou gras, ki pèmèt ke nou kapab reyini ansanm jodi an. Jodi an, le Seigneur fè nou gras, se vandredi, ou konnen depi nou li an kreyòl ayisyen pou se premye vandredi nan ane 2023, premye vandredi pou mwa janvye a, premye mwa de lane 2023. Nou kontan e nou bay Bondye glwa, nou di Bondye mèsi pou tout zanmi oditè nou yo ki avèk nou maten an, ki toujou branche e ki toujou fè sakrifis leve granm maten pou rejwenn avèk nou sou chanèl sa pou ke nou kapab lapriyè ansanm. Pa bliye, frè e sè, randevou a kase du lundi au vendredi de 5 heures du matin à 6 heures du matin, nou ansanm pou la prière du matin, où que vous soyez, soyez toujours des nôtres, pou ke nou kapab leve ansanm pou nou priye à 5 heures du matin. Et ce soir encore, ce premier vendredi, ce vendredi 6 janvier 2023, n ap genyen veille de nuit à l'église de Dieu sanctifié, frères et sœurs, premye veille de nuit nou, veille de nuit prémices nou à l'Éternel notre Dieu aswè a. Donk ou menm ki abitye swiv nou, youn di lòt, ale sou paj Église de Dieu Sanctifié a, tape Église de Dieu Sanctifié sou YouTube, tape Église de Dieu Sanctifié, Pastè Bigot Luxonnaire ou Frè Bigot Luxonnaire, epi w ap jwenn veille de nuit an k ap disponib depi 8 è 30, 9 è, n ap deja an liy pou tout moun kapab konekte avèk nou. Si ta gen pwoblèm, sa pa depann de nou, paske souvan konn gen pwoblèm entènèt ki fè ke nou pa ka konekte, men nou espere le Senyè pèmèt ke tout bagay trè byen pou nou. Nou bay Bondye glwa, nou di Bondye mèsi pou ou menm zanmi oditè ki avèk nou maten an, ki gentan reveye pou ce nouveau jour, e jodi an se vandredi. Chak vandredi, nous prions pour les malades. Nous adressons une prière spéciale pour tous ceux qui souffrent, pour les malades, e nou ankouraje yo pou yo rete fèm dans la foi, paske Bondye ke n ap sèvi a, il est le grand Yahvé Rapha, le Dieu qui guérit, le guérisseur, c'est lui. E nou ankouraje tout moun sa yo pou yo pa dekouraje, paske Bondye gen chemen li fè avèk nou, nou pa gen dwa dekouraje. Nou dwe kenbe fèm kèlkeswa jan sitiyasyon yo ye, men nou konnen ke Bondye, li pa bliye nou, li p ap lage nou. Nan Sòm 127, kote nou tire lèkti pou nou pataje avèk ou, frè e sè, maten an, nou li Salomon, sèvitè Bondye a, ki t ap fè kantik sa a devan Bondye kòm yn priyè, li t ap ansenye lèzanfan d'Izrayèl lòske y ap monte nan tanp la a Jerizalèm pou yo chante Sòm 127. E li kòmanse, li di konsa: Si l'Éternel ne bâtit pas la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde pas la ville, ceux qui la gardent la gardent en vain. Men nou li l an kreyòl pou ou. E li pral kontinye pou l di, frères et sœurs, en vain levez-vous de grand matin et vous vous couchez tard, et vous mangerez le pain de douleur. Cependant, il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Sa pa vo lapèn pou nou leve granm maten, pou nou kouche ta, pou nou travay di, pou nou ka manje, paske lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Lè Bondye renmen yon moun, li ba l tout bagay pandan l ap dòmi. Anven n ap fè tou e tou, si Bondye li pa au centre, si Bondye pa sila ki ede nou, ki gide nou. Menm jan le Senyè te di a disip li yo nan Jan chapitre 15 vèsè 15, li fè yo konnen ke san li yo pa ka fè anyen. San li yo pa ka fè anyen. E l pale avèk yo pou l fè yo konnen tout sa y ap fè, fòk yo mete l ladan ni, paske san li yo pa ka fè anyen. Li te kòmanse nan vèsè 5 lan pou l di yo, Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. San le Senyè, nou pa ka fè anyen. Se sa k fè ke Salomon, li di nan Sòm 127, ke nou sot li pou ou apati di vèsè premye, Si l'Éternel ne bâtit pas la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde pas la ville, ceux qui la gardent, la gardent en vain. An ven n ap fè tout bagay si se pa Bondye ki oryante nou, ki gide nou. Pandan ane 2023 sa, li dwe, frè e sè, yon nesesite pou chaken de nou, pou nou jwenn ak Bondye, pou Bondye dirije nou nan pwojè nou yo, pou le Senyè beni pwojè nou yo, pou ke nou rekòmande nos œuvres à lui-même, pou ke nos projets kapab reyisi, jan ke la parole de Dieu mande nou pou nou fè sa. Donk, nous devons recommander nos projets à Dieu, afin que, frè e sè, yo kapab reyisi. Nou dwe soumèt yo a Bondye. Tout aksyon ke n ap poze yo, mande Bondye pou l pran premyè plas ladan l, e konsa nou va reyisi nan tout sa nou genyen pou nou antreprann. Donk, maten an la, ou konnen se vandredi, nou priye pou malad yo, men li bon pou nou pataje tèks sa avèk ou nan Sòm 127, du verset premier jusqu'au verset 2, frè e sè, kote ke Salomon, Bondye enspire l pawòl sa yo pou l di, e si l'Éternel ne bâtit pas la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde pas la ville, ceux qui la gardent, la gardent en vain. An ven n ap fè tout bagay an ven. Men nan vèsè 2 a, li pote yon presizyon ke frè e sè nou bezwen atire atansyon sou li, se vrèman enpòtan. Toujou Sòm 127 la, nan vèsè 2 a, li di konsa an kreyòl ayisyen, frè e sè, li di, Bondye bay otan. Toudabò, li di, sa pa vo lapèn pou nou leve granmmaten, pou nou kouche ta, pou nou travay di, pou nou kapab manje. Paske lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Lè Bondye renmen yon moun, li ba li tout bagay pandan l ap dòmi. Frè e sè, se pa pou ke Bondye ankouraje nou dan la parès, nan fason ke pawòl la di nou la, se pa la parès ke Bondye ap ansenye nou, paske Bondye mande nou pou nou pa parese, li di, N'ayez pas de la paresse, mais ayez du zèle. Ayez du zèle et non de la paresse. La parole de Dieu di nou sa. Donk, Bondye pa ankouraje nou lòske l di nou pandan n ap dòmi, li ban nou tout bagay la. Se yon fason l pale pou l montre ke pandan somèy nou gen benediksyon ke Bondye vin ban nou. Gen gras, gen wout li fè pou nou pandan n ap dòmi. Gen lòd li mete pou nou, gen konplo l kraze pou nou, gen pòt ke l louvri pou nou. Gen viktwa ke l ban nou pandan n ap dòmi. Pandan n ap dòmi. Paske gen moun petèt ki ka di, bon, a, piske Bondye ban nou tout bagay pandan n ap dòmi, ebyen, ban m dòmi pou Bondye ka ban m tout sa m bezwen. Non, fò w travay. La parole de Dieu dit, ayez du zèle et non de la paresse. Et non de la paresse. Ayez du zèle. Donk, fòk ou se yon rude travailleur. Nan Romen chapitre 12, vèsè 11, pawòl Bondye di, ayez du zèle et non de la paresse. Lè w ap sèvi Bondye, ou pa ka parese. Non, ou pa ka gen parès. Men se pou w renmen travay, menm si w fatige, menm si dèfwa ou pa kapab, menm si dèfwa ou santi ke ou ta fè yon ti rete nan kabann nan toujou. Men, lè w reflechi a responsablite, lè w reflechi ak timoun yo, manje yo, pen yo bezwen chak jou, fò w leve pou w al travay, dèfwa w fatige. A non, dèfwa w pa kapab, kò a pa kapab. Men Bondye toujou ba w fòs pou kenbe, pou leve, pou ale travay, paske vous avez une responsabilité, vous avez des factures à payer chak fen mwa, ou gon pakèt responsablite. Donk, la parole de Dieu dit, ayez du zèle et non de la paresse. Soyez fervents d'esprit, servez le Seigneur. Ayez du zèle et non de la paresse. Soyez fervents d'esprit, servez le Seigneur. Alelouya. Bondye vle nou fervent d'esprit. Li vle ke nou fervent d'esprit. Menm si kò a pa bon, menm si nou fatige, men nous devons être fervents d'esprit. Donk li enpòtan anpil mwen menm avèk ou, ami auditeur de la prière du matin, jan ke nou li nan pawòl Bondye, e nan Sòm 127 la, Bondye li fè pwovizyon pou nou pandan n ap dòmi. E an reyalite, frè e sè, pandan w ap dòmi konsa, gen revelasyon Bondye ba ou nan yon sonj ke w fè, sètadi Bondye revele w yon bagay pandan w ap dòmi dans un songe. Paske souvan gen moun ki konn di ke li fè yon revelasyon. Non, ou pa fè yon revelasyon non, ou resevwa yon revelasyon. Bondye revele w yon bagay. Yon bagay ki te la ke w pa t konnen, yon bagay kache Bondye revele w. Donk ou fè yon revelasyon anndan yon sonj. Nou konnen granmoun lontan, souvan nou te toujou renmen di sa, a nou fè yon revelasyon pou tèl moun, m fè yon revelasyon pou ou wi. Non, se pa ou ki fè revelasyon, se resevwa w resevwa. Se Bondye ki ba ou pandan w dòmi, Bondye revele w yon bagay. Ebyen ou konnen pandan somèy nou, frè e sè, ke la Bib pale de sonj, sonj lan se lòske nous sommes livrés à un profond sommeil. Lorsque nous sommes livrés à un profond sommeil, Bondye vini, li vin pale avèk nou. Bondye vini, li vin geri nou. Li vin geri nou, li vin ankouraje nou, li vin ban nou fòs pandan n ap dòmi, wi. Pandan n ap dòmi. Sa k fè ke li bon lè w fatige, lè w pa kapab, lè tristès, lè chagren soti pou l pote w ale, pandan nwit sa, se pou lapriyè, pou chèche sekou Bondye, pou mande l fòs, paske pandan nwit la, l ap fòtifye w. Nan demen maten, lè w leve, ou pa leve menm moun nan ankò. Ou leve avèk yon lòt detèminasyon, ou leve avèk yon lòt moral. Poukisa? Paske pandan lanwi, Bondye te vizite w. A, pandan nwit lan, Senyè a te vizite w. Ben wi, se konsa wi, frè e sè. Lorsque l'homme est livré à un profond sommeil, pandan lanwi, le Seigneur vini, l pale avèk li. Wi, le Seigneur pale avèk li. Lorsque l'homme est livré à un profond sommeil, Bondye vini, li pale avèk li. Sèvitè Jòb di sa nan Jòb, chapitre 33. Li di ke Bondye pale tantôt d'une manière et tantôt d'une autre. Lorsque l'homme est livré à un profond sommeil, Bondye vini, l pale avèk li, l pale avèk li, li di l petèt pa sòti demen, oubyen li di l pran prekosyon, oubyen Bondye itilize yon langaj senbolik pou l pale avèk li, pou l pale avèk li, pou l fè l fè pridans, paske l gen dè zennmi, en, ke l pa wè dans le monde réel, dans le monde physique, e ke l bezwen pran prekosyon. Donk Labib di nou nan Jòb, chapitre 33, frères et sœurs, lorsque l'homme est livré à un profond sommeil, e Bondye vini l pale avèk li, paske Bondye pale de différentes manières. Dieu parle de différentes manières, de plusieurs manières. Tantôt d'une manière et tantôt d'une autre manière. Se konsa, nan Jòb 33, vèsè 14, Labib di nou, Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et l'on n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil. Quand ils sont endormis sur leur couche, Bondye pale avèk yo lorsque l'homme livré à un profond sommeil. Alò, mwen menm avèk ou ki gen move somèy, fò nou priye pou Lesenyè ban nou yon bon somèy, yon bon somèy, un profond sommeil, paske se nan pwofon somèy la Bondye li pale avèk nou. E dèfwa, frè e sè, lè lespri ou li anbarase, li preokipe, lè lespri ou boulvèse, Bondye pa ka pale avè w nan sonj, paske ou pa gen somèy, ou pa dòmi vre, se ti bout somèy w ap fè paske w angwase, paske gon pè ke w genyen ki fè ke ou pa janm ka livre w a un profond sommeil. Ou gen des angoisses, ou gen yon pè ke w ap jere, ou genyen yon bagay ki domine lespri w, k anpeche w dòmi. E, frè e sè, lòm nou konsa. Depi yon bagay preokipe lespri nou, l ap koupe somèy nou. Tout sa w wè ki preokipe lespri w, tout sa w wè ki boulvèse lespri w, tout sa w wè ki twouble lespri w, ou p ap dòmi. Ou p ap dòmi non, somèy ou twouble. Jou ou resi fè yon ti dòmi an, se pou kèlke minit, e dèfwa, nou pa menm, se fòse nou ant somèy e revèy. Men la, li pote yon presizyon, li di, lorsque l'homme est livré à un profond sommeil. Pa nenpòt kòman non, frères et sœurs. Hein, lorsque l'homme est livré à un profond sommeil, nous dit le verset 15, il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Lè w dòmi pwofondèman, lè w dòmi pèdi, ou prale, ebyen Bondye li fè w gras, li pale avèk ou, si w dekouraje li fòtifye w, a wi, li fòtifye w. Donk Bondye, pandan nwit yo, lè l vizite nou, li fè pwovizyon pou nou, li fè pwovizyon pou nou. Sèvitè David te di, si Senyè a vizite kè m e pandan lanwi, li p ap jwenn anyen ladan l ki dwòl. E sa k fè, frè e sè byeneme dan le Senyè, li enpòtan pou nou pa dòmi avèk kolè, avèk movèz panse nan kè nou, pou nou pa dòmi fache, paske nou pa konn ki lè Bondye kapab vizite nou pandan lanwi. A, sèvitè David di nan Sòm 17, vèsè 3, li di konsa ke, si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien, ma pensée n'est pas autre que celui qui sort de ma bouche. A, li bon, frè e sè, pou nou pa medite move bagay avan nou dòmi, e pou nou pa reflechi petèt a la vanjans, pou nou pa reflechi o mal, pou nou fè lòt, paske souvan nou reveye pandan lanwi, n ap reflechi, oubyen avan nou dòmi, n ap reflechi, n ap panse, pil lide ap pase nan tèt nou. Fòk nou kontwole nou, fòk nou kontwole nou, paske dèfwa Bondye li vizite nou pandan lanwi, si l vizite nou, l jwenn kè nou ranpli de vanjans, kè nou ranpli de mechanste, kè nou ranpli de konvwatiz, de peche, frè e sè, anben benediksyon pou l ban nou a, l p ap ban nou li. Donk, sèvitè a di nan Sòm 17, vèsè 3, e kòmanse depi nan vèsè 2, que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu sondes mon cœur, si tu le visites pendant la nuit. Si ou sonde kè mwen, si w vizite l pandan nwit lan, si w vizite l pandan nwit lan. Frè e sè byeneme dan le Senyè, Bondye gen pwovizyon l fè pou nou pandan n ap dòmi reyèlman. Gen nan nou, se nan dòmi le Senyè geri nou, se pandan nou kouche n dòmi, epi Bondye pote lagerizon pou nou, li moutre nou n lopital, epi gon operasyon ki fèt pou nou. E mwen menm, frè w k ap pale avèk ou, m te resevwa yon vizit nan men le Senyè pandan ke m te malad, prèske mouri. Lavi m t ap rale, t ap rale, frè e sè. Epi, pandan yon nwit, yon sware, m resevwa yon vizit nan men le Senyè. M resevwa yon delegasyon ki vin touche mwen, ki vin priye avèk mwen, ki enpoze m lanmen, yo vide lwil sou tèt mwen. E se sa k fè m la toujou, frè e sè, ki fè malfektè yo pa fè sa yo vle avèk mwen, wongatè yo, sòsye yo, yo pa fè sa yo vle avèk mwen, mechan yo, yo pa ka manje mwen, yo pa ka dejwe mwen. Se sa ki eksplike rezon m la toujou. Gon vizit m te resevwa lè m te malad la, lè m t ap soufri an, lè m te prèske mouri an, lè m t ap antre nan koma piti piti. M te resevwa yon vizit. Yon vizit m te resevwa. M te resevwa yon vizit ki mete m la toujou. Lè move lavi t ap frape m, frè e sè, m te resevwa yon vizit, yon nonm ki te vin ban m kouraj, ki te pale avèk mwen sevèman. Li te di m, sispann kriye, èske m pa konn kilès mwen ye? Èske m pa konn kilès mwen ye? Sispann kriye. Sevèman, cet homme, ce personnage, te pale avèk mwen. Lè l wè m te nan kwen an, m t ap kriye. Li te pale avèk mwen. Li te di m, sispann kriye. Èske m pa konn kilès mwen ye? Lòske move lavi t ap frape mwen, grangou t ap frape mwen, lòske bagay yo te difisil, ebyen, l te di mwen, èske m pa konn kilès mwen ye? Ce personnage ki te parèt devan mwen te di m, pa kriye, èske m pa konn kilès mwen ye? Frè e sè, gen moman w ap travèse nan vi w, se kòmsi w santi w poukont ou, pa gen pèsonn pa gen espwa pou ou. Men lè w nan levanjil la, ou dwe toujou konnen gon moun ki gon pwojè pou ou, Bondye fè yon plan pou lavi w. Li fè yon plan pou lavi w. Lòske dèzami te trayi mwen, vire do ban mwen, lage mwen. Epi, yon pèsonaj te parèt kote mwen, li di mwen, Je suis l'Éternel, c'est là mon nom. Je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. E l te rekonekte m ankò pou l fè m konnen se li pou m suiv, se li k chemen an, se li pou m suiv. Pa gade moun sa yo, men suiv li. Se tout vizit sa yo ki mete m la jodi an, frèzesè, a chak fwa m sonje, a chak fwa m, o, m ap repase temwanyaj mwen, m ap sonje gon vizit m te resevwa. Donk, m konprann trè byen sèvitè David nan Sòm 17 la ki di, Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit. Si w vizite l lanui. Alò, gen anpil bagay Bondye fè pou nou, se pandan n ap dòmi, se pandan nou livre a un profond sommeil, epi Bondye vin fè yo pou nou. Li vin fè yo pou nou. Se sa k fè ke li bon devosyon, e pandan lasware, pèsonèl oubyen an fanmi, sa pral depann. Li toujou bon ke nou priye, menm si se yon kout priyè, pandan nou sou kabann nan, konstamman, menm si se avèk la panse, frères et sœurs de Dieu, ke nou dòmi, li enpòtan anpil, li itil anpil pou ke nou kapab alimante, aktive yon vizit de Dieu. Gen nan nou, Bondye montre nou tout dewoulman lavi nou. Li montre nou tout dewoulman lavi nou, kòman sa pral ye pou nou nan 5, 10 an, nan 30, 20 an. Jozèf, Bondye te ba l yon vizit, paske gon destine, Letènèl t ap ba li yon destine wayal, yon destine de chèf, Letènèl t ap ba li. Epi Bondye deside mete semans lan pa yon sonj, li fè l pwomès la. Jozèf te resevwa, pandan l ap dòmi, yon benediksyon, yon pwomès ke l ap leve an diyite. Frè l yo pa t konprann sa, byen okontrè, frè l yo te rayi l davantaj, nou di la parole de Dieu. Yo vin gen plis jalouzi, plis hèn pou li, lòske Jozèf eksplike yo sonj li fè a, men pwomès Bondye fè l pandan l ap dòmi. Men kisa Bondye di l pandan l ap dòmi. Nan Jenèz chapitre 37, vèsè 5, la parole de Dieu fè nou konnen Joseph eut un songe et il le raconta à ses frères qui le haïrent encore davantage. Il leur dit, Écoutez donc ce songe que j'ai eu. Jozèf te fè yon fot la, frè e sè, gen pwomès Bondye fè w nan dòmi, gen benediksyon Bondye relache nan lavi w nan dòmi, ou pa gen dwa pataje l avèk moun. Non, li dwe rete pèsonèl a ou menm. Lè li va akonpli, ou va bay li kòm yon temwanyaj. Lè sa va rive, ou va di, men sa Bondye te montre w, e ke Bondye pa t ap ba w manti. Bondye kenbe pwomès li. Genèse chapitre 37, verset 5, Joseph eut un songe. Gen pwomès Bondye fè w pandan w ap dòmi, gen bagay Bondye montre w, se yon benediksyon Bondye relache nan lavi w, se yon gras Bondye relache nan lavi w. O frè e sè, toujou kite lespri w disponib pou le Senyè. Toujou kite panse w disponib pou le Senyè. Pa louvri lespri w nan film d'horreur, pa louvri lespri w à la magie, à la sorcellerie, pandan w ap gade fim dyabolik, frè e sè, avant votre sommeil, toujou veye sou sa w ap gade, sou sa w ap tande, paske yo gen pouvwa pou enfliyanse somèy ou, pou yo ba w kochma. Se vrèman enpòtan pou nou veye sou sa, paske Bondye bezwen somèy nou pou li beni nou, li bezwen, lorsque nous sommes livrés à un profond sommeil, pou li ban nou sa petèt nou pa ka reyalize dans le monde réel, sa ke, frè e sè, nou pa t ap kapab reyalize. Gen nan nou, se la lènmi goumen avèk nou, nan sonj nou yo, li eseye teworize nou, li eseye ban nou defèt, bagay nou p ap fè nan je klè, men nan dòmi li fè nou fè yo. Se pou nou kanpe avèk otorite pou nou di non. Pou nou kanpe avèk otorite pou nou di non, nou pa dakò. E se pou nou priye fèmeman sou sa, pou nou di, Senyè, nou pa dakò. Pou le Senyè ban nou viktwa, pou nou san pitye nan dòmi, pou nou san pitye, l te mèt kèlkeswa moun nan k parèt devan nou. Fò n gen manchèt, fò n gen kouto, fò n gen epe pou n mennen batay la nan dòmi, frè e sè. Se vrèman enpòtan pou ke mwen menm avèk ou nou tenir kont de sa. Nan Sòm 127 la, pawòl Bondye di, sèvitè Salomon k ap pale, li di ke il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Gen bagay moun ap redi fè, gen bagay moun ap redi pou yo, lè Bondye avèk ou, ou reyalize yo fasilman. E menm pandan w ap dòmi, Bondye ap aranje les choses en votre faveur. Gen moun pandan somèy li, Bondye pale avè l, Bondye twouble somèy li akoz de ou menm. Akoz de ou menm, Bondye twouble somèy li. Letènèl twouble somèy li. Madan Pilat, frè e sè, e se te yon dam ki te gen lespri l twouble, twouble akoz de arestasyon Lesenyè Jezikri. Epi, li di mari l konsa, Ebyen, à cause de cet homme, j'ai eu le sommeil troublé. J'ai eu le sommeil troublé. J'ai beaucoup souffert en songe. J'ai beaucoup souffert en songe. Matthieu chapitre 27, versets 19 et 20. E se madan Pilat ki fè Pilat konnen sa. Li di Pilat, atansyon, pa foure kò w nan dosye sa a, paske akoz de cet homme, m soufri anpil an sonj. Donk, Bondye menase l, menase l an sonj, madan Pilat, wi. Matthieu chapitre 27, verset 19, pendant qu'ils étaient assis sur le tribunal, sa femme lui fit dire qu'il n'y a rien entre toi et ce juste, car aujourd'hui j'ai beaucoup souffert en songe à cause de lui. J'ai beaucoup souffert en songe. Madan Pilat te gen yon sonj egalman. Donk li soufri ladan l anpil akoz de Jezikri yo te arete e ke Pilat ta pral jije malman e ta pral kondane malman osi, frè e sè. Donk, sa femme avait eu un songe e l pataje l avèk Pilat pou l fè l konnen ke mwen soufri anpil nan sonj. Donk gen moun Bondye ap mete prensip sou yo, ap mete yo nan wòl yo pandan y ap dòmi. Bondye ap fè yo konnen ki moun ke w ye. Men wi, pandan w ap dòmi, gen bagay Bondye ap revele w. Pandan w ap dòmi, gen bagay Bondye ap fè w wè, gen enspirasyon Bondye ap ba ou. Men wi, gen direksyon Bondye ap ba ou, frè e sè. Donk, sonj yo, Bondye itilize yo kòm youn nan fason pou l pale avèk nou, jan ke Labib di nou nan Jòb chapitre 33, e ke Bondye pale tantôt d'une manière et tantôt d'une autre. Et lorsque l'homme est livré à un profond sommeil, Bondye pale avèk li. Èske w konprann? Donk, nan Jòb chapitre 33, se sa pawòl Bondye di nou, frè e sè. Job chapitre 33, à partir du verset 14 jusqu'au verset 15, 16. Mwen menm avèk ou dwe bay anpil enpòtans a somèy nou, frè e sè, pou nou di Bondye mèsi lorsque nous avons un bon sommeil. Malerezman, gen moun, somèy li toujou twouble, paske li toujou nan konba, li toujou nan konba. Ebyen, toujou mande Bondye viktwa nan sonj ou yo, se pou ranpòte laviktwa, se pou triyonfe. Lè w ap dòmi, lè w ap dòmi, se pou triyonfe, paske li gen enpak sou vi reyèl ou. Gen sonj ke w fè, e li pral enfliyanse sou vi reyèl ou. Men wi, fòk ou fè anpil atansyon. Fòk ou dòmi byen, fòk ou dòmi avèk la gras de Dye, fòk ou dòmi avèk la viktwa de Kris. Ou aplike le sang de Jésus-Christ, sou chanm kote w ye a, nan mezon kote w ye a, pou ranpòte la viktwa, kèlkeswa fòs ki ta vini pou peze w nan dòmi, pou ranpòte la viktwa sou li, pou triyonfe de li, pou Senyè a ba w gras, ba w pwisans, otorite, pou w kapab triyonfe. Glwa a Dye. Nou prale priye maten an, frè e sè. Li enpòtan pou n te wè sa nan Jenèz, chapit 37, kòman ke Jozèf te gen yon sonj ki se yon pwomès de destine wayal, destine de chèf, benediksyon pou ke l kapab gouvènè ann Ejip. Mè wi. Answit, nou te wè kòman Salomon di, Bondye bay otan a ses bien-aimés pendant leur sommeil. Ou sonje, Bondye te pale nan yon sonj a Salomon. Salomon konnen sa sa vle di yon sonj. Gen benediksyon Bondye te vin bay Salomon. Se pandan Salomon ap dòmi, Bondye vin pale avèk li. Hein, se pandan l ap dòmi, wi. Donk nou sonje sa, lòske Salomon fè sonj li, e lè Bondye di l, mande m sa w vle, m va ba ou l. Donk, frè e sè, gen benediksyon Bondye ban nou, se pandan n ap dòmi. Donk, sa fè ke li bon pou ekri sonj ke w fè, rèv ke w fè yo, se pou ekri, se pou sonje yo, fò w kenbe yo, paske dèfwa se yo ki gid, ki pou oryante w. Donk, pandan ane 2023 sa a, se pou Bondye avèk ou nan tout sa w ap antreprann, se pou w met Bondye ladan ni. E se si senp, frè e sè, lè w ap envite Bondye nan dosye w, se on rekèt de priyè ke w fè. Seyè, men sa m pral fè la, m remèt li devan w, m leve pwojè sa devan w, Seyè. M leve, Letènèl, mon Dye, mon rocher, e sa m pral fè a la, wi, m leve l devan w, ke gras ou kapab avèk mwen pou m reyisi ladan ni. Si se pa volonte Bondye w ap fè l, li pa mache, ou konprann, li pa reyisi. Men sa pa vle di ke ou fèt pou lechèk. Bondye ap fè yon lòt bagay avèk ou. Petèt Bondye te kite sa kòm yon eksperyans pou ou, li kite w pase ladan li. Donk toujou envite Bondye nan tout sa w ap fè. Yon moun vin nan vi w, envite Bondye, mande Bondye kilès li ye, èske se moun sa ou destine pou mwen? Se vrèman enpòtan wi, vrèman enpòtan. Nou prale lapriyè, nou prale kote Bondye. Dispoze w, nou prale kote Senyè nou an, le Dieu tout-puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, le rocher de Jacob. Amen. M oblije tann lontan. Des jours passés et même des nuits san m pa kapab konprann. Kè mwen pa janm pèdi lafwa, li pa abandone mwen nan nwa. M ap danse pou la konfyans. Peche nou yo, yo tèlman gran, chit nou yo tèlman fon. Men gras li se pi konsekan, amou li gran san nonb. Peche nou sou fè nou se li ki vle bay tout moun yo lavi, sove yo nan men Satan. Menm si li pa ede m tousuit, si m oblije tann lontan, des jours passés et même des nuits san m pa kapab konprann. Kè mwen pa janm pèdi lafwa, li pa abandone mwen nan nwa. M ap danse pou la konfyans. Bèje mwen sovè nou se li ki vle bay tout moun yo lavi, sove yo nan men Satan. Sove yo nan men Satan. M ap tann avwa sekou li. Se gras ou sèl ka fè. M ap danse pou la konfyans. M ap danse pou la konfyans. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Très belle composition. Nou prale priye. Frères et sœurs, ou menm ki avèk nou maten an, nou prale ansanm jodi an se vandredi. Pa bliye, plus tard, n ap gen veille de nuit à l'église de Dieu sanctifié. Frères et sœurs, n ap kòmanse à 8 heures toujours, et c'est avec les leaders de l'église. Donk, ou menm ou kapab suiv à distance, ou mèt suiv à distance. Pas la peine de venir à l'église pour que nou reyini physiquement. Ou konnen kòman sitiyasyon ye deja. Donk, c'est toujours avec les leaders de l'église. En attendant que le Seigneur louvri pòt la, en attendant que le Seigneur fè sa l ap fè an, An atandan ke jou Letènèl la, li rive pou katye nou, pou zòn nou, pou peyi nou. Bondye gran, Bondye fidèl, anyen pa enposib pou li. Il est le grand, le grand Yahvé Rapha, le Dieu qui guérit. Se kote l nou prale maten an, menm si vwa a pa bon, frè e sè, paske nou pran yon kout fwa. Donk, sa fè prèske 3 a 4 jou n ap lite avèk li la, men nou prèske bon, pa la gras de Dye, ou konnen. E sou mòn nan, l fè frèt anpil, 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 anpil. Nou prale priye le Senyè, dispoze w kote w ye, lakay ou an. Nou prale devan le Wa dè Wa, le Senyè dè Senyè, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, le rocher de Jacob, le Dieu qui fait grâce, le Dieu qui restaure. Se kote l nou prale maten an, dispoze w, nou prale priye li. Gloire à Dieu. Amen. Senyè, maten an, nou di w mèsi ankò yon fwa pou la respiration ke w ban nou. Mèsi paske w pèmèt ke yè swa nou te dòmi e nou reveye. Chak jou, n ap toujou di w mèsi pou sa, paske w te pèmèt ke nou dòmi e nou reveye. Wi, Letènèl, jiskaske nou va dòmi pou yon dènyè fwa. E lè sa a, nou p ap reveye sur la terre, men nou va reveye nan bra w. Nou va reveye lakay ou. Mèsi enfiniman pou cette promesse suprême, Letènèl, notre Dieu. Les yeux nous va fermer ici-bas pou nou avèk ou dans la gloire, dans la félicité éternelle. Ou di nou nan pawòl ou, Senyè, si se nan vi sa sèlman nou espere nan ou, nou se moun ki pi malere de tous les hommes. Mèsi paske au-delà de cette vie, ou fè yon plan pou nou, yon plan de consolation, de bonheur. Merci pour le paradis qui nous est réservé, oui, par Jésus-Christ, qui nous a justifiés par le sang versé de Jésus-Christ, qui nous a lavés de nos péchés, de nos iniquités. Ou ban nou espwa ke Bondye, ou va fè nou antre dans la gloire, dans la félicité éternelle. Mèsi paske ou va avèk nou. Mèsi paske ou va kanpe pou nou. Mèsi, Rocher de Jacob, paske ou va beni nou, ou va kondwi nou selon ta volonté. Ou va avèk nou, Senyè, pandan pakou nou isiba. Maten an, nou vini devan ou, nou menm ki malad, nou menm k ap soufri. O, nan nouvèl ane sa, 2023 ki rantre la, Bondye, fè nou gras pou nou delivre anba maladi sa a. Fè nou gras, Senyè Dye, pou nou kapab jwenn lagerizon, paske ou se Bondye ki geri san kouto, ou se Bondye ki tande rèl malad yo, ki wè lè y ap soufri, kòman y ap rele, kòman doulè a di pou yo. Ou fè entèvansyon, ou soutni yo. Maten an, nou vini devan ou jan nou ye an, Senyè, pou nou mande w gras, paske nou konnen ou se le grand Yahvé Rapha, Letènèl ki geri. Mèsi paske ou va touche nou kote nou malad nan tèt la. Ou va touche nou kote nou malad nan lestoma, nou menm ki gen kansè, nou menm, Bondye, ki nan dyaliz, k ap chanje san de tanzantan. Bondye, maten an nou vini devan ou paske se ou ki fè nou. Ou konnen chak pati nan kò nou. Lòske nou te yon mas enfòm, tes yeux nous voyaient. Maten an nou vini vè ou menm, ou menm ki abitye geri la femme perte de sang. Doktè pa t ka fè anyen pou li. Bondye, tout sa l te genyen te pase nan depans kay doktè. Bondye, nan achte medikaman, men l pa t janm jwenn solisyon pandan 12 an, Bondye. O, li t ap soufri, fanm ki te koube, Satan te mete, Bondye, anba dominasyon pandan dèzane, Letènèl, notre Dieu. Men w te touche li yon jou, Senyè Dye. Li te jwenn avèk ou, li te touche wòb ou, e li te jwenn lagerizon, Senyè, avèg Batime. Letènèl, notre Dieu, o, sou chemen Jeriko, li t ap soufri, men Seyè, li te jwenn solisyon lakay ou. Mèsi, paske nou va jwenn solisyon lakay ou. Mèsi paske, Bondye, ou se repons priyè nou yo. Lòske tout bagay sanble fini, vèv la ki te pèdi tout espwa paske l pèdi pitit gason li, ou te vini, ou te di l, Madanm, pa kriye ankò, pa kriye ankò. Ou te resisite pitit la pou li, Senyè Dye. Mèsi paske ou gen konpasyon pou moun ki pa gen pèsòn yo, pou moun, Senyè, k ap soufri yo, pou moun ki malad yo, pou moun ki antrave yo, ou gen konpasyon, mizèrikòd. Mèsi maten an, paske ou va restore yo. Mèsi maten an, paske ou va kenbe men yo, ou va soutni yo. Nou menm ki malad nan sen nou, Bondye, nou menm ki malad, Senyè Dye, nan vant nou, nou menm ki gen pwoblèm pou nou anfante, Senyè, 2023 sa a, fè nou vwa ta glwa. Fè nou wè mirak ou, mèvèy ou, Bondye, pou nou temwanye a la fen de lane 2023, nan desanm, pou nou bay aksyon de gras a pitit la kenbe sou nou, Bondye, pou nou leve l devan ou, Pè trè sen. Beni zantray nou, Bondye. Fè yon mirak pou nou pandan ane 2023 sa, Letènèl notre Dieu. Fè nou vwa ta glwa, Senyè. Briye sou lavi nou. Fè wout avèk nou, avèk pitit nou, Senyè. Louvri pòt ki fèmen yo pou nou. Bondye, fè entèvansyon pou nou maten an. Letènèl, kote n pa ka pale, kote, Senyè, nou pa gen dwa pou bouch nou louvri, Senyè, ou va pale pou nou, akonpanye nou, tanpri. Kote nou pa gen dwa rantre, Senyè, ou va rantre pou nou, Sen d'Israyèl, Rocher de Jacob, ou menm sèl nou genyen. Se ou ki fòs nou, se ou ki refij nou, se ou menm ki limyè nou. N ap mande w pou kanpe pou nou, Senyè, pou fè nou gras, pou akonpanye nou, Senyè, dans cette nouvelle année 2023, pou ke ou kapab pou nou yon boukliye, yon apui. Senyè, ede nou, Pè, pou ke sèt ane li kapab yon ane de viktwa pou mezon lakay nou, pou nos enfants, nos petits-enfants. Letènèl notre Dieu, pa kite ane 2023 sa a, se ane echèk nou, se ane lanmò nou, Bondye. Men fè nou gras pou nou ka viv, pou nou rakonte grandè w, pou nou rakonte kòman ou gran, kòman ou mèvèye. Kraze tout sèkèy pou nou nan ane 2023 sa a, Bondye. Tout konplo ènmi an tann pou nou, tout maji, tout espedisyon k ap fèt sou non nou, dans le nom puissant de Jésus-Christ, se pou yo kraze. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nou ranpòte viktwa sou yo. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nou triyonfe. Nou triyonfe par le sang versé de Jésus-Christ. Que toute arme forgée contre nous soit sans effet. Que toute langue qui s'élève en justice contre nous soit condamnée dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nou ranpòte laviktwa. Nou triyonfe, nou triyonfe. Ke tout am fòje kont pitit nou, kont fanmi nou, mezon lakay nou, ke yo san zefè par le sang versé de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, Seyè, maten an, kouvri nou tanpri, kouvri timoun yo pou nou, Seyè, kouvri sa ap antreprann, Letènèl, notre Dieu. Mèsi paske pandan lanwi, ou va vizite, fè chanjman nan lavi yo, fè chanjman nan kè yo, fè chanjman nan panse yo. Gade kilès y ap frekante, gade ki moun ki sou wout yo, gade ki zanmi yo genyen, Letènèl notre Dieu. Tout zanmi k pa nan volonte w, pandan ane 2023 sa a, Bondye, fè yo sòti nan lavi pitit nou, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Tout movèz direksyon, movèz enfliyans, movèz konpayi ki nan lavi pitit nou, Bondye, se pou yo sòti, Letènèl notre Dieu. Tout ajan sekrè, ajan du dyab ki vini pou kontamine lavi pitit nou, pitit pitit nou, o non de Jésus-Christ, nou deklare se pou sa brize dans le nom puissant de Jésus-Christ. Letènèl kraze sèkèy pou nou. Letènèl pran defèt yo pou nou. Letènèl kouvri nou, kache nou anba manto de gras ou. L'Éternel soit notre bouclier, soit notre force, notre lumière. L'Éternel, notre Dieu, soit toujours avec nous, soit notre lumière, soit notre force. Bénis nous pour la gloire de ton saint nom. Beni fanmi nou, beni pitit nou, Bondye. Beni pitit pitit nou, Letènèl, notre Dieu. Nou pa gen lòt, se ou sèl nou genyen. Se ou ki fòs nou, apui nou, se ou menm, Bondye. Ede nou pou nou prezève le lien de la paix qui existe entre nous. Seigneur, ede nou pou nou prezève ce lien de la paix qui existe entre nous. Ede nou pou nou prezève ce lien de la paix qui existe entre nous. Prézèvé pou nou le lien de la paix, l'Éternel notre Dieu, ki egziste nan legliz ou, pami sèvitè w yo, pami sèvant ou yo. Ede nou pou nou efòse nou, pou nou prézève ce lien de la paix, l'Éternel notre Dieu. Ede nou pou nou konnen des jours meilleurs dans ce pays, notre patrie Haïti, l'Éternel notre Dieu. Tant de honte, tant de souffrance, de misère que nous avons connu dans ce pays. Autant de fois que nous avons souffert, que nous avons vu le malheur. Réjouis-nous, Seigneur. Réjouis-nous que cette année 2023 soit pour nous une année de grâce, l'Éternel, notre Dieu, une année de miséricorde dans ce pays, mon Dieu, pou nou rale yon souf, pou nou konnen, l'Éternel, notre Dieu, des jours meilleurs dans ce pays. Pour cela, notre Dieu, notre Roi, choisis pour nous une femme ou un homme, l'Éternel, notre Dieu, pour diriger ce pays. Choisis des hommes et des femmes, bon Dieu, pour la renaissance de ce pays, pour ce nouveau départ que, bon Dieu, n ap tann, nous tous, Seigneur, pour cette nouvelle page dans notre histoire. Oui, l'Éternel, notre Dieu, ce qui est impossible aux hommes, li posib pou ou. Se pou rezon sa, Rocher de Jacob, immortel invisible, Saint d'Israël, n ap sipliye w, Bondye, pèmèt ke celui ou celle qui va diriger peyi sa, Bondye, se yon moun ke w chwazi, yon moun ke w destine, Bondye, yon moun, Père très saint, ou bay bòn vizyon, bòn entansyon, bòn refleksyon, Seyè, menm jan w te chwazi Cyrus, Bondye, un homme ki potko menm konn si l ta fèt, Bondye, ou te chwazi l pou ke l kapab yon enstriman nan men w ke w ap itilize. Nan Esdras chapitre premye, ou di, Cyrus, se sila ke w chwazi pou akonplir ta volonte. Éternel notre Dieu, Saint d'Israël, Rocher de Jacob, mande w tanpri pou ane 2023 sa, Bondye, ou va mete estrikti nan peyi nou, mete lòd nan peyi nou, chèche, L'éternel notre Dieu, la tranquillité nan kè chak Ayisyen. Wi, Senyè, pou nou sispann viv chen manje chen, nou youn ap detwi lòt, les méchants dans ce pays, Bondye, k ap detwi peyi a, Letènèl, avèk zam, bal, Bondye, ou gen jijman pou yo, Senyè, ou gen santans pou yo, Rocher de Jacob, yo pa ka rete trankil, Bondye, yo pa ka viv trankil, aprè tan de mè de fanmi, Bondye, ki pèdi pitit yo, tan de pè de fanmi ki pèdi pitit yo, Senyè, akoz de yo menm, Bondye, se responsab dan se peyi, o Senyè, ki pa t pran responsablite yo pou mete lòd, mete prensip nan peyi, akoz de yo menm, Bondye, anpil moun ki mouri, ki pèdi lavi yo. Mwen mande w, tanpri, Sen d'Israyèl, ou menm ki vanje le sang des innocents, ou menm, Bondye, ki fè jistis, ki fè dwa aux opprimés, ou menm ki di nou, à toi la vengeance et à toi la réplique des méchants. Senyè, nou remèt dosye sa nan men w. Wi, Letènèl, notre Dieu, nou remèt dosye sa nan men w. O Senyè, ou konnen moun k ap teworize popilasyon an, se gang ame, Bondye, ki pran kontwòl plizyè kote nan peyi an. Letènèl, ke sèt ane 2023 swa pou nou lane de la délivrance, l'année de notre délivrance, l'année de notre délivrance, l'année de notre délivrance, Letènèl, notre Dieu, lane pou nou wè glwa k ap briye sou peyi nou, Bondye, lane pou nou wè ou sonje nou, pa bliye nou, pa lage nou. Ane pou legliz ou kapab selebre devan ou, Senyè, sèvitè ou, sèvant ou yo, que tu as fait pour nous de grandes choses. Fais-nous voir ta gloire, Seigneur. Nou konsakre peyi a ou menm ankò, Bondye, gon fèb rès, Senyè, ki rete, ou va beni yo, ou va pwoteje yo, Senyè Dye, fèb rès ki rete nan lapolis nasyonal, fèb rès ki rete, o, nan chak enstitisyon leta yo, Bondye, k ap travay pou lavansman di peyi. Pwoteksyon pou fanmi yo, pwoteksyon pou lavi yo, Bondye, pwoteksyon pou yo, Letènèl, notre Dieu, ou konnen yo, ces femmes et ces hommes honnêtes, Bondye, malgre tou, ki kenbe la, ki pa kite peyi a plonje, Letènèl, notre Dieu, ou konnen yo, wi, Seyè, pwoteksyon pou yo, plis limyè pou yo, plis benediksyon pou yo. Gon pakèt moun, Bondye, yo dan.